Nan tout mond lan, lè ou tande Nwèl, ou gentan konnen Nwèl se lajwa, se lagete. Nwèl se kè kontan. Men mwen menm jodi a m vin di nou, m pa gen fòs, m pa gen kouraj pou m vin swete nou jwaye Nwèl. M pa santi m kapab. M pa santi m jwenn fòs ase. M santi se tristès ki genyen pou mwen. M ta byen renmen di fanmi m yo jwaye Nwèl. M ta byen renmen di zanmi m yo jwaye Nwèl. Men, m pa ase ipokrit dekwa pou m ap swete nou jwaye Nwèl. Nou nan peyi, nou pa ka manje, nou pa ka bwè, pitit nou pa ka ale lekòl. A ki fòs, a ki kouraj, a ki fyète, jounen jodi a, m pral swete nou jwaye Nwèl? A ki kouraj m pral swete konpatriyòt mwen yo k ap soufri, ki pa menm ka manje, ki pa menm gen yon kote pou yo dòmi? Pitit nou pa ka ale lekòl. Kòman w t ap fè konprann pou m ap di w jwaye Nwèl, pandansetan m konnen menm manje ou pa ka manje? M ap swete w jwaye Nwèl, pandansetan m konnen pitit ou chita la l pa ka ale lekòl. M ap swete w jwaye Nwèl, pandansetan m konnen ou nan yon peyi, se veye w ap veye lè pou w sòti. Lè w sòti, ou pa konn rantre w. Se lè w rantre pou w ap di Bondye mèsi paske ou rive lakay ou. Kòman w ta vle pou m ta swete w jwaye Nwèl, pandansetan m konnen ou dòmi sou kras, ou leve sou kras? Kòman w ta vle pou m ap swete w jwaye Nwèl, pandansetan m konnen menm yon baz savon ou pa ka achte pou lave, menm yon gode sik ou pa ka achte pou fè yon ji pou pitit ou, menm yon ti kafe ou leve ou pa ka koule? Kòman w ta vle pou m fè sa? Kòman w ta vle m ap swete w jwaye Nwèl, demen maten w ap leve, menm yon spageti ou pa ka manje? Kòman w ta vle pou m ap swete w jwaye Nwèl, tandike w ap dòmi grangou? Timoun yo pa ka manje, timoun yo ap plenyen nan pye w. Frè m, sè m, si nou wè m pa swete nou jwaye Nwèl, se pa paske m ipokrit, m jis santi m gen yon tristès nan kè m, m jis santi yon lapenn. Se te sa m te pote pou nou. Se te ti konsèy pa mwen ki fè m pa t ka swete nou jwaye Nwèl. Lòt ane, m swete ke tout bagay chanje pou nou. Bon entendeur.